Hey, bonjou, bonswa, kòman nou ye timoun, nou anfòm? Jodi an, mwen pote yon videyo pou nou. Videyo sa, mwen pral pale nou de pwoblèm ke m ap andire, bagay ki pa fè m byen. Timoun, m gen yon pwoblèm, m mande pou nou ede m priye, ede m priye timoun, paske kote nou wè m la, m pa alèz ditou, ditou. Kòmsi m santi m malad fizikman, mwen malad. Menm lè nou wè m konsa, n ap remake jan ke nou wè m nan, mwen pa alèz. Paske m gen pwoblèm, eskize m, m gen pwoblèm timoun. M gen pwoblèm, paske m panse gen anpil fanatik mwen yo ki te konn sa. M panse gen anpil ki konnen ke mari m te mouri. M pa konnen si gen kèlke fanatik ki potko konn sa, men m konnen anpil nan nou menm konnen ke mari m te mouri. Men timoun, istwa lan vrèman tris, tris, tris. Pou moun ki konnen mari m te mouri yo, misye te mouri, men li te gen yon lòt fi. Pandan ke li te gen lòt fi an, mwen menm m pa t konnen, ok? M pa t konnen timoun. Men kounye a la, fi an sèvi m pèsekisyon. Bagay lan tèlman ban m pwoblèm, manzè jis livre zonbi an nan kò m, ap pede pèsiste nan kò m, ap pede toumante m. Timoun, lè m di nou sa, m santi m gen pwoblèm, m gen pwoblèm anpil, anpil, m malad timoun, mwen malad. M malad anpil. Wè, m gen lontan m pa vini sou chanèl lan wi, paske m pa konnen, m pa ka pa di nou sa. Timoun, m mande pou nou ede m priye, paske m konnen nou renmen m, e mwen menm mwen renmen nou tout timoun. Bagay la vrèman domine m, bagay lan vrèman ban m pwoblèm. Pou m te ka di nou, men mari m, lè ke m t avè l, mwen te gen yon ti pitit ki te rete lakay mwen, timoun. Ti pitit lan te rete lakay mwen, men m pa t gen pwoblèm avè l, mari m tou pa t gen pwoblèm ak ti pitit lan. Mari m te vrèman apresye ti pitit lan. E poutan ti pitit ki te rete lakay mwen an, se te pitit mari m li te ye. Mari m pa t konnen tou si se te pitit li. Mwen menm tou, mwen pa t konnen si se te pitit mwen. Hoo, timoun! Pou le moman m ap pale ansanm avèk nou an, Mona vrèman, vrèman, vrèman gen pwoblèm. Vrèman gen pwoblèm. Tèlman koz lanmò sa vin ap pèsekite m timoun, mwen vrèman, vrèman toumante. Kè m pa kontan, menm ri m pa ka ri. N ap gade m byen, nou wè m rive la, m pa ka ri. Sèlman, m p ap rete anpil non timoun, men pou moun ki pa t konnen lanmò mari m yo, men m panse gen anpil wi ki konnen, pou moun ki potko konnen yo, m panse nan fen videyo an, n ap konnen plis bagay. Se pandan ke avan yè swa mwen dòmi, pandan ke m dòmi, epi, men, m gen dwa rete konsa, de je m kale gwo lajounen, epi kòmsi m santi m wè yon moun, tout sa m ap fè, mwen santi ke m gen yon moun k ap swiv mwen. Kounye a la, men m pa ka konprann sa k ap pase m nan timoun, m pa ka konprann. Epi, pandan ke m ap dòmi yè swa, mwen wè se mari m ki vini nan dòmi an, ki vin mande m pou m fè bagay avè l. Men mwen menm ki konnen ke mari m te mouri, m pa t vle al nan fè bagay avè l timoun. Epi kòmsi mwen m ap goumen nan dòmi an, m ap goumen, m di non paske m konn mari m pa la. Mwen konn mari m pa la, kòman fè pou l vin mande m fè bagay? Epi m ap goumen, m pa vle nan dòmi an. Epi m jis santi m gon bagay, m vin gen yon sèl anvi fè timoun, gon sèl anvi fè bagay ki monte m. M p ap ba nou manti timoun, mò a kouche m. Mari m kouche m, paske depi lè l mouri an, m pa janm pran nèg timoun. Depi lè l mouri an, m pa kache di nou sa, m pa janm pran nèg ditou ditou. Se filarenye, bon, kòmsi m te ka di nou, bagay lan e simante l simante, filarenye nèt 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 timoun. Ooh, m pa ka kache di nou sa. Jou swa sa vrèman vre, misye fè bagay avè m. Depi lè sa timoun, se sèlman ansanm avèk, sèlman avèk misye m ap panse. Kòmsi m wè se pa yon moun ki mouri vrèman, m gen dwa rete konsa m chita epi m gade m wè l parèt devan m nan. Oh, timoun, m pa konn kisa pou m fè ankò, kisa pou m fè. E m gen dwa leve, m santi kò m frèt, m santi kò m dous, epi lè m gade m wè misye parèt devan m. M p ap ba nou manti timoun. Silvouplè timoun, ede m priye. Nou konnen pa gen anyen lapriyè pa ka fè. Pa gen anyen lapriyè pa ka fè. Ede m priye. Mwen menm m ap priye tou. Men m panse nou menm avèk priyè nou, fanatik mwen yo, M konnen ke nou renmen Mona anpil e Mona renmen nou tou. M konnen avèk èd de priyè nou, n ap ede m pèsekite zonbi an k ap ede pèsekite m nan. Mari m pa t yon move moun, men koz depi lè li fin mouri an, epi lòt dam nan l te genyen an, se li menm ki fè yon espedisyon, li voye mò an nan dèyè m. Kounye a mò an ap pèsekite m. Mò ap pèsekite m anpil anpil timoun. E m konnen o non de Jezi, m ap gen pouvwa, m ap sache mò sa. E m konnen dam nan, timoun menm lè nou pa ta vle m al nan kot, èske nou pa ta renmen pou nou wè se mwen menm k ap goumen avèk dam sa, ak tout mò an? Hein timoun? Èske nou pa ta renmen pou m al konbat dam nan? Hein? Paske m pa t konnen si m te gen matlòt. M pa t konnen si misye te gen lòt fi. M pa t konnen tou si timoun nan se te pitit mari m li te ye. Dèske manman, timoun nan vin retwouve manman l aprè lanmò mari m nan, timoun nan vin retwouve manman l. Depi lè sa, manman ap pèsekite m, fè espedisyon nan kò m, fè tout bagay nan dèyè m. Tout sa m fè kòmsi m wè, m santi m p ap viv timoun, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, m santi m p ap viv ditou, ditou. Tanpri silvouplè timoun, ede m priye. E m mande nou avèk zam lapriyè ke nou genyen an. N ap ede m pou m sache mò sa. N ap ede m pou m fè l al tonbe nan labim. N ap ede m bay enpe kout beni swa Letènèl epi le san de Jezi pou m ka sache mò sa timoun. Paske m pa kapab ankò, m pa kapab ditou, ditou, ditou. Depi maten m leve timoun se kriye m ap kriye. M ap kriye bagay la pa dous ditou ditou pou mwen. M santi m gen pwoblèm timoun. M santi m toumante. Ou konn tande toumante? M santi m toumante, m toumante, m toumante, m pa viv ditou timoun. M pa viv ditou. Fanatik yo, nou te konnen, nou te konnen lè m te gen mari m kòman m t ap viv ansanm avè l. Nou te konnen tout bagay. M konnen gen anpil moun nan, gen anpil nan nou la k pa t gentan konnen, men gen anpil tou ki te konnen lè ke m t ap viv ansanm avèk mari m. Ebyen kounye a timoun, bagay la vire kont mwen. M pa kapab menm, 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 m pa kapab. M ap mande sekou, sekou. Timoun ede m, ede m timoun, ede m, m pa kapab ankò. Èske m ka rete gwo lajounen epi pou yon mò ap swiv mwen, yon zonbi nan dèyè m? Epoutan se matlòt lan ki voye mò a nan dèyè m. Ok timoun, m panse ke nou pral enjoy ti videyo sa. Tout moun ki potko abòne avèk chanèl lan, mwen envite nou abòne, pataje, nou pap regrèt. M pral lage bèl ti bagay sou chanèl lan pou nou, men m te bezwen fè nou konnen trè byento timoun pral gen bagay. Pral gen bagay trè byento, paske nou konnen Rosny te mouri, kounye a Agathe ale, Agathe fè espedisyon, li voye mò an nan dèyè m. Kounye a, mò an ap vin dòmi avè m leswa. Gwo lajounen lè m gade m wè Rosny parèt devan m lajounen timoun ap fè m kouri. Ebyen nou mèt tann pral gen bagay, pral gen bagay e nou pral jwenn bagay timoun. Nou pral wè verite a, nou pral wè. Se te mò Rosny k ap pede pèsekite m. Kounye a m di m ap pote fanatik yo plent li. Kounye a m oblije timoun, kòm nou konnen se fanatik mwen nou ye, m pote nou plent Rosny. E m pote nou plent Agathe tou, paske m pral jwenn avèk Agathe. Ou pa konprann sa m di w lan? M pral jwenn avèk Agathe paske se Agathe ki voye mò a nan dèyè m. Ok timoun, mwen espere ke n ap byen enjoy ti videyo sa. Pa bliye, mwen renmen nou, ok? Bizou!